Demwazèl, silteplè, tann. Se yon lèt gratwi. Kouman ou santi w? Ah, ok. Men yo toujou konn ap di m gen bèl ti anj ki pa konn vin sou tè sa. Men ou menm, kisa w vin fè la? M pa anj. Franchman, jan m ap gade ou menm k ap vini la, se tankou yon ti anj. Se vre, ou fè manti. Serye? Ou fè manti bro. Eskize m wi si m apwoche w konsa, se jis pou m di w m sèten m t ap tonbe sou w yon jou. Men m te toujou met nan tèt mwen ke m t ap tonbe sou ou. Se senp ou menm mwen potko jwenn pou misyon sa a akonpli jodi a. Ki misyon ye la? Misyon mwen menm ansanm avè w. Oh, nou gon misyon pou n akonpli kanmenm? Wi. An palan de sa, non pa m se Wensley, e ou menm? Leïssa. Waw! Kote ou jwenn non ti pitit fi m nan? Waw, ou gen pitit? Non, mwen poko gen pitit la, men moun ki merite m nan m poko wè l. Kote ou jwenn non ti pitit fi ou a? Wi. Ou pa cheri. M toujou ap di pitit mwen an se Leïssa l ap rele. Men ou menm kòm m kwaze w la, ou di m se Leïssa w rele. Sa p ap yon pwoblèm pou ou manman? Love, di m non, kòman w ap bouje ak lekòl la, kòman bagay yo ye, tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm, pa gen pwoblèm. Ou fè devwa w, leson, tout bagay anfòm? Wi. Se ke w ap fè bèl mwayèn, se ke bèl, tout bagay ap anfòm? Wi. M p ap fache avè w? Non. Avan sa tou, pale ak papa w non, pa gen moun k ap koutize w tout sa yo? Non, pa anpil. Ou konnen m di w ou poko ka nan renmen, fò w fokis sou lekòl ou, tann lè w pou fè yon bon bagay, pou fè kè papa w kontan, ok? Wi, m ap fè sa. Ok, pa gen pwoblèm. M konnen papa w renmen w, bat pou fè kè papa w kontan, pou nou pa nan pwoblèm. Wi, papi. Nou de timoun yo nan kay la, sa w ap fè devwa yo, etidye? Wi, sèl Dora pa vle tande nou, li soti lè l vle, l fè sa l vle. Mwen konn sa, anvan sa m tande yon moun nan pòt la wi, fò m al wè kiyès. Wi! Bonswa. Bonswa. Silteplè, m pa ka wè non. Non, kiyès k ap mande pou li? Meka. Meka. Li la, m ka wè l. Love? Kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen byen. Kòman w pase moman an? Anfòm, mwen, ou menm? Mwen anfòm, wi. Men sa fè m vin lakay ou jodi a, m tèlman bezwen w. Ah, ok. Chita non, madam. Mèsi. Waw! Paris est très belle. Non. Ou konnen, senpman, m pa tèlman tankou yon flannè, men se jis jan m santi l ye pou. Ah, ou konnen m p ap ka rete, ou konnen m sot nan kou, fò m ale. Ah, byen ok, silteplè, ban m nimewo telefòn. W ap rele m? Ah, m poko konnen si m ap rele w. Non, ou mèt pwomèt mwen sa. Ok, m ap rele w. Ebyen, ok, mèsi. Oh, mèsi. Bondye konn sa m vle a wi. Kantmenm m konnen Bondye, kantmenm m konnen w ap di yon mo pou mwen. Ebyen ok love m wè zanmi w vin kote w m deplase pale ak zanmi w. Wi ok pa. M deplase demwazèl. Dakò. Kòman w pase moman an? Ou anfòm? Anfòm wi, ou menm? Mwen anfòm wi, sof ke yon bagay ki vrèman fè m pa byen, ou wè m oblije vin lakay ou jodi a, paske jodi dimanch, m di w pa pral lekòl, w p ap sòti, m oblije vin lakay ou. Ok. Bi ki fè m vini an, ou te gen yon moun ou te bay vrè non? Wi. Paske tou dènyèman, te gen yon jenòm ki te mande m, ki t ap mande m enfòmasyon de ou, li detaye ou ban mwen nèt. Sof ke li pa t gen nimewo telefòn ou, men ou te ba l vrè non, li chèche foto sou Facebook, li montre m. M tèlman ap ba l pawòl pou m pa, pou l pa sispèk. ke m rekonèt ou paske m pa t vle ba l enfòmasyon de lakay ou, m konnen papi w dwòl, se sa k fè ou wè m oblije di m p ap ka bay okenn enfòmasyon de lakay ou, paske li di m konsa, se renmen l renmen w, ou te di l ou pa rete pi lwen la, e sa k fè ou wè nan zòn nan menm m te jwenn avè l, ki fè m pa di l okenn bagay de ou, se paske m konnen papa w, papa w vrèman dwòl. Ou wè m di, pito m di l lakay ou paske ou vrèman fè m fache. Paske si w te di m ou te gen yon moun ou bay vrè non w pou t jis la chèche w sou Facebook li jwenn ou, m panse sa pa t ap ban m pwoblèm. Men ou vrèman fè m desu, sa vrèman pa fè m byen. Ban m di w cheri, se paske m potko wè ansanm avè w ki fè m pa t di w sa, ou konnen se zanmi m ou ye m p ap fè w sekrè. Ou pa bezwen fache. Ah ok. Men m swete sa pa ta rive ankò. E anplis tou m pa ta swete ti gason an konn enfòmasyon de lakay ou. Paske papa w vrèman dwòl, li konnen m se zanmi w, si tout fwa li vin tande w nan renmen, l a pral pran m pou vye moun paske m toujou ap pale de w, m toujou ap di w se pi bon zanmi m e se yonn nan grenn moun ke m fè konfyans anpil. Ok m pa ta swete sa rive pi lwen e janm wè jenòm nan m gentan wèl kanpe se sou renmen l kanpe e ou poko gen laj pou renmen ok. Non ou pa bezwen enkyete w m pap renmen ansanm avèl. Ebyen dakò m ta swete sa. Ebyen ok men èske lè papa w vini li pa pral mande w kisa m tap pale avèw? Wi m panse sa kanmenm nap pale de bagay lekòl li konnen se zanmi m ou te ye wap banm konsèy. Ah ok, wi dakò, se sak fè m te vin lakay ou. M te kontan wè w wi madanm. Dakò cheri, mwen menm tou wi. Dakò, wi dakò, m pa rete non, m ale, n ap rewè ankò. Dakò, dakò cheri. Wouch! Fatig! Waw, mwen ka pran ti gason mesye. Mwen ka pran tan pou m ekri non. Genlè e demwazèl la ki gentan ekri m la mesye. Ah ok ok ok. Ah se ah ok. Mesye, m genlè nan bon bòl soup mwen la mesye. Ah sa tou nan menm la. Li mèt fache, kòm m gen pou m mennen l lakay la, li mèt fache bagay sa yo, sa tou nan menm. Mesaj, mesaj. Waw, m twouve w son bon ti gason, ou vrèman galan. Jan ou t ap pale ansanm avè m nan, sa enterese m. Waw! Sa mesye m ap tou bo sou sa. Genlè l tcheke. Waw, ti nèg la rive sou mwen. Li konn kontan yon koze. Mesye yon bon ti grenn wi. Men m poko ap reponn li kounya. Te m fè l repons mesi. Cheri, se ou menm ki enspire m tout bèl melodi sa yo ak tout bèl pawòl sa yo pou m di w la. Mesye, ti dam nan poko menm genlè poko menm rive menm, li gentan ekri m. Genlè e Bondye menm ki te voye l sou wout mwen. Ah ok, te m antre lakay mwen pase yon bèl timoun konsa m pa ka chita nan lari an la, te m antre lakay la pou m ale, pou m ale ansanm avè w. M pral benyen pou m ka kontinye ekri, m gentan kite mesaj pou li. Oh mon Dieu! Gen lontan nou poze nou nan baz la la menn. Nou pa janm wè Samuel pase. Ou pa gen kontwòl misye menn? Ou byen di w m pa gen kontwòl misye non. Bon, se kounya m ta al mande si w pa wè misye. M gen lontan m pa wè misye menn, m pa gen nimewo telefòn misye, m pa gen kontak misye, m pa gen okenn lòt moun m ta mande pou misye menn, sof sèl ou menm m te ka mande pou misye menn. Monchè pou byen di w, nèg kounya, ou ka wè yo jodi, ou pa wè yo demen si Dye vle. Akoz de kesyon kay Biden sa. M pa konn si misye lage kay Biden. E si misye t ap lage kay Biden, fò li te di nou. Fò misye ta di nou sa, dayè se bon zanmi nou misye te ye menn. Fò misye te di nou sa, bon. Tout kou, èske w pa gen nimewo telefòn misye? M pa gen nimewo telefòn misye. Bon, se ou menm m t ap mande kontak misye menn. Kòm se la misye konn poze ansanm avè nou papa, n ap gade, n ap fon poze nou la toujou pou nou wè kòman si misye ap pase la. Se sa l ye bro, n ap poze nou la, bon, nou pa konn si misye ap pase la tou. Antouka, ou toujou di konsa, ou pa konn kot dlo pase la antre an bouch ou. N ap tann misye. Si misye pase la, n ap wè. Wi, n ap poze nou la pou nou gade kòman si misye ka pase nan baz la la, paske misye lage baz la twò long papa. Bon, n ap reziye nou menn. Oh, sa bèl menn. Sa gen brother. Ah, ou pa wè la, li pase menn. Tan kounya nou sot nan nou la menn. Nou lage baz la twò long menn. Ah, lage m lage baz la nou menn. Ou konnen nèg. Nèg gen kèk bagay y ap regle menn. Se kounya m avèk Maggi sot nan nou la menn, n ap pale de ou menn, nou pa janm wè w papa. M deja konnen nou p ap lage baz mesye, nou p ap lage baz. Ban m di w, m te gentan pale avèk misye, kilè se ou sèl m pot ko di sa wi, m ap regle kèk bagay m bay la. Ok, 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 sa fè m mal anpil papa, m pa janm wè w menn. Ah monchè, nou konnen nèg m fò m pase nan baz. Ou pa rele m menn, èske se nimewo telefòn mwen w bliye? Ah monchè, e pa nimewo telefòn w bliye non menn. Lè m gen tan, se lè aprè midi m gen, ou konnen bay den sa yo fin moute paspò nèg m se nan lin pou ay kanpe menn pou fè jounen an ou kanpe nan lin menn. Lè m vin lakay menn, m pa ka pran telefòn m rele moun menn. Ok, ok. Epi a dòmi, kote m rive m tou lage kò m yon kote m kouche. Mwen kay Biden si nou la san nou pa konnen. Se nan bon, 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 Si nou pa di nou sa non, mesye, nou pa di nou sa non, men. Pa sot mesye. A gen men. Nèg gen pwoblèm tou wi nèg gen pwoblèm. Ban nou non. Ki pwoblèm li ye la? Nou pa konn sè m nan? Sè w la. Ti sè m nan. Yeah. Li tèlman ap ban m pwoblèm. Kòman, ki sòt de pwoblèm manzè ba w konsa? Ki jan de pwoblèm manzè ap ba ou konsa menm? Ou konnen. Natacha pa vle fè anyen nan kay la menm. Ou mèt kite li vin netwaye kay la, li pap netwaye. Kite li fè manje. Manman mèt voye lajan mwen. Mache tout machandiz ki genyen nèt m met nan kay la. Li pap fè manje. E lè m vin se mwen pou m te sou fwa mwen fè manje. Ebyen tankou kòb manman manman w voye yo se nan men w yo tonbe ou pa ba li yo pou l fè manje ansanm pou l achte bagay fè manje ansanm avè yo. Pa yon kòb m ba, pa yon kòb manman m voye pou li pou m pa ba li. Non atansyon tou, gen de timoun 2000 sa yo, ou lage yon kòb nan men yo, e kraze, kraze, kraze plat ou. Sa ka rive bon, gen de timoun 2000 sa yo pa lage kòb nan men yo non, banm sa. Se ti fi l ye l ap toujou bezwen ti bagay pou l brase l ou konprann. Bon li ka toujou bezwen bagay pou l brase men gen de timoun 2000 sa yo pa lage yon kòb nan men yo non. Sa w konnen k pa son kòmè? An pitit kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? Mwen byen pitit, sa fè depi lontan m pa janm wè w, m toujou ap chache pou wè w, m toujou nan lari men pa janm ka twouve w. M la pitit, m la konsa nan gade. E ankò pitit, kòman tout moun ye? Tout moun anfòm? Tout moun anfòm. E moun pa w yo? Oh! Yo anfòm wi, men sa regle menm, sa fè lontan. Pa regle anyen non la konsa nap gade. M gon gwo zen pou ou. Zen m genyen pou ou pitit. Lòt jou m soti nan lari. M wè yon jennonm pitit pou m byen di w bagay sa yo. Men, l ap pale ansanm avè m. Men, m pa wè ki ide m ta fè, kisa m ta fè. M jis di fòde m jwenn yon zanmi pou jis ban mwen yon konsèy. E vre? Men èske ou santi w renmen jenòm nan? Oh! Pou m byen di w, sa ka toujou rive m ka renmen, men selon lapawòl ki pral boukante. Enben, se gade pou gade ki jan de moun li ye avan w rive sou li, men piga w twò prese. Non, ban m di w, m toujou gen sa lakay mwen. M pa janm prese pou anyen. M toujou jis poze m. M dakò. Fò w gade ki jan de moun moun nan ye. Yes, ou ka rive sou li. Ebyen, se sa m ap fè wi. Aprè bon m chita sou galri a menm. Lè telefòn nan, telefòn nan sone anndan. Alè m antre, M wè l ap pale nan telefòn. E lè m tande l ap pase randevou nan ba, nan ki ba n ap kwaze. A, yon pakèt lòt bagay menn. Epi ankò bòs, nan boul figi m ankò wi menn. Epi ak kisa pale avèk ankò? Yon jenn gason menn. Ah, genlè w jalou, ou jalou? Genlè jalou anpil pou manzè. Ki lè jalou misye ap di la? Ah, pa fè sa monchè, ou jalou. Bon tifi a pa menm respekte m menm kounya la m ta fè jalou pou li. Ah, ou jalou. Menn se frè l ou ye, se ou menm ki pou fè l abitye ansanm avè w menn. Ou pa gen dwa ap sere tifi a konsa menn, w ap fè l pè w menn. Kòman ou sere menn? Kòman m sere? M lè m bay libète, m di l men kilè epi soti, li gen lè epi l antre mèt. Li pa respekte yonn nan yo baz. Ki bay, wè m pap baw manti, yon sèl bagay m pral fè pou li la, depi kòb yo voye pou li, tout sa li gen bezwen m ap achte tout. Epi kilè m ap take ba li a, li pa soti. Ou jalou menn, ah. Bon m di w m pa jalou menn. Ah, ou jalou, bon m di w, ou jalou, bon m di w. Ok, bon m di w. Ou ka kite l soti, kite l soti, epi swiv kout la pale a. Yon bèl li tou bèl. Swiv kout la pale a, kiyès li pral rankontre tou. Bon m di w, lè w parèt tankou la, ok, ou ka jis kite w fè epi tankou la, epi lè l vini ou ka mande entèl, ki kote w te ye entèl? Lè la di w, men kote la di kay zanmi pou ta manti, kounye a wè di a, m te gen video nan men, men tèl kote m te wè w wi. Men non monchè, e pa, lè n ap di, lè n ap di m sa la, e tankou bèy jalou n ap di m fè la. Bon jalou, e se jalou a menm wi. Bon jalou, bon jalou. Bon jalou deja. Nou pou wè, a vle di nou pa konn fè jalou pou sè nou tou nou menm. Non, sa ka rive, nou ka toujou fè jalou pou sè nou, n ap montre l kòman l dwe viv, kòman l dwe konpòte l, men nou pa gen dwa ap sere timoun nan, moun nan se tifi l ye menn. Mwen m pa sere l non. Ou ka eseye ap fè jalou pou moun nan epi menm fè sa l pa t dwe fè. Kòm mesye m di nou m pa jalou, ann kite sa. E pa sa m te vin regle la, e paske m pa wè nou m te pase gad nan baz m pa wè nou. Ann rive pi ba non mesye. Pa gen pwoblèm, pa cho non. Ah, ou konn se kolòn nou ye menn. Nou pa ka nan like, pa jalou mesye, ou konn nou nèg. Ah, ou konn se alfa nou ye mesye, nou pa ka fè jalou nèg. Jis bay yo pa w. Èske son mache pou li? Oh! Pitit, pou m byen di w, son ka mache pou li wi, men ou konnen ke se pa yon moun jis ki ta admèt ou sa. Ah, tankou ou pa twò prese, m konprann wi. Ebyen, e sa ou wè m, sa m pa ka gentan twò mache pou li. Konsèy m ta pote pou ou, fò w gade ki jan de moun moun nan ye. Ou pa konn ki jan de tip de moun moun nan ye, piga w kouri anba vant li, sèl sa m te ka di w. Epi pou mwen menm tou, pou m reponn li, m ap swiv li. E non plis tou, sa k pou pi fasil pou m ta vin reponn li, lè m fin reponn li, menm jan menm m ap mete. Men, se gade pou gade ki jan de moun moun nan ye, m pa ka di w pou kouri reponn li, ou pa konn ki jan de moun moun nan ye. Ebyen, ou konnen se zanmi m yo, depi lontan nou pa janm pa pale. Wi pitit, sèl ou menm menm nou gen afè nou kòm sekrè, nou pa nan di moun afè nou. Non pitit, nou jis sere afè nou nan sa. Dayè pawòl nou pa drive. M ap jis kenbe konsèy ou ban mwen yo tou se zanmi m. Epi tou, menm si tankou ou ta mete koze m nan lari, m p ap janm met pa w la nan lari tou non. Mwen menm tou, m pa yon moun konsa. An palan de sa pitit, kòm ou konnen, kòman lekòl la ye? Lekòl la la pitit, n ap bouje, n ap pran kou. Se vre? Wi. Èske pou pa rapò kounya, ou jis toujou alèz de lekòl la? M toujou alèz wi, men m toujou pran kou yo. Ok. Pou le moman kounya ou fè bèl mwayèn lekòl la? Wi. Ok, kòm ou vin la pitit nou fè bon tan n ap pale vre, men èske papi ou pa konnen ke ou soti oubyen li pa wè lè w soti? Jan papi rèd sa pitit. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody.